pou gang, se yon eleksyon ki posib pou vòlò, se yon eleksyon ki posib pou moun ki gen move lajan nan men yo, se yon eleksyon ki posib pou moun ki gen lajan kòripsyon nan men yo. Nan sosyete nou an, nou gen diferan fason nou rele fanm yo. Sa ki rele yo manman lavi, sa ki rele yo poto mitan, gen lòt moun ki bay anpil lòt non. Men jodi a, Guy Wewe Radyo a debake lakay madam Gina Guillet de la Tour, yon fanm vanyan, yon fanm ki ap batay lontan nan koze politik la, si w dakò mwen di li konsa, yon antreprenè tou. Ebyen, jodi a n ap pale avèk fanm politik la. Nou pa bezwen ap mande madam Gina pou l prezante l, sa se ta manke respè pou sa l reprezante deja nan sosyete a, pou sa l reyalize, sa li fè deja nan kominote nou yo. E ke n ap di bonjou madam Gina. Bonjou Jude, mwen kontan sou platfòm Guy Wewe radyo a e nou pral pale. Wè, nou pral pale, madam Gina. E moman sa yo, sa ki ap fè pale de li nan tout kominote ayisyen, nan tout mond lan, se koze eleksyon. Pwosesis elektoral la lanse, y ap mande moun yo pou yo pase enskri, e nou pase lakay ou pou n fè yon ti pale de sa. Men jis avan ke n pale de sa, e ann fè yon ti pale de dènye mouvman yo ke ou te antreprann, m te wè w te genyen nan ekip ou, Renel Senatus, ke yo rele Zokiki. Ann fè yon ti pale de mouvman sa, e kote mouvman sa pase, paske nou pa twò tande w pale de sa ankò. Bon, nou te nan yon mouvman konjonktirèl e pou kesyon kasasyon, kote n t ap goumen pou 7 fevriye, pou n t ale avèk peyi a nan kou de kasasyon. E jodi a la, tout moun ban nou rezon. Tout moun ban nou rezon, paske yo pa fè bisefal lan, yo pa ale kou de kasasyon avèk peyi a, e yo kite nou nan yon monosefal ke n te deja kòmanse avèk nèg CPT yo. Nèg CPT yo ale, epi yo kite anprent yo, ki se Alexis Didier Fils-Aimé, ki kontinye ap ak sou teren an, men san rezilta. Nou te pale yo pou sa. Donk, vi ke nou te pale yo, se menm jan lè w gen yon timoun k ap fè yon dezòd, ou di l non, li kontinye, li tonbe, li blese, se vre ke w pral lopital avè l, men l ap asime konsekans yo. E se nan faz sa ke n ye jodi an. E nou fè kite dezòd la fèt, malgre nou menm nou viktim de li tou, paske enpak negatif yo rive sou nou. Men kounye a la, nou nan yon lòt faz, paske nou, e peyi a dwe ale nan eleksyon, e nou ap travay sou estriktirèl lan. E donk se sa k fè w ap wè w pa tande nou nan twòp batay konjonktirèl pou lenstan, nou nan yon batay estriktirèl. E se vre gen anpil difikilte nan kesyon eleksyon an, men li pa fèt jodi, li pa fèt demen, l ap fèt kanmenm. E se sa k fè, e batay nou an se te sou de ang li te ye deja. Donk se batay pou konjonktirèl la vin ban nou estriktirèl la. Donk, e sa pa vle di nou abandone konjonktirèl la totalman, men nou santi moman an, se moman pou n konsantre sou estriktirèl la, paske si n pa konsantre sou li, nou ka pran gòl a men nan dosye sa. E pandan w pale de gòl a men an, nan ki nivo ke ou panse nou ka fè pwosesis sa a konfyans pou mennen nou nan eleksyon? Èske eleksyon posib vrèman, daprè ou menm? Bon, eleksyon an pa posib e pa gen konfyans ke n ka fè ekip ki la pou fè eleksyon an vrèman. E bon, moun pral di poukisa m t al enskri gwoupman delivrans. E m ap di yo ke non sèlman se pa yon demach pèsonèl, se yon demach de gwoup li ye. E anplis de sa, se yon demach teknik pou pwosesis la, paske jan m di an, eleksyon an pa fèt jodi, li pa fèt demen, l ap fèt se prepare e pou n prepare teren an pou pèmèt ke sa k pral genyen pou l vini an, pou l vini. Nou pa ka di moun yo fè pwosesis la konfyans. Paske mwen k ap pale avè w la la, m pa fè l konfyans. E nou di sa klèman, e tout ekip nou pa fè l konfyans. E s on pwosesis ki byeze a la baz. E pa egzanp, m ap pran yon grenn egzanp ansanm avèk ou. E nèg yo travay sou yon dekrè elektoral, yo travay sou li san avi aktè politik yo, e yo sòti l san avi aktè politik yo. E se lè yo fin sòti l, nou wè sa ki anndan l, e nou pral lye sa avèk konpòteman e gouvèneman ensi ke konsèy elektoral la, nou pral rann kont ke se quelque chose qu'on avait préparé, yo prepare e bagay yo, epi yo fè l. E kòman yo prepare l? Donk, genyen e kèk atik nan dekrè sa a, e pa egzanp, e sa pou moun yo dwe fè pou nou ka enskri gwoupman e regwoupman. Yo mande pou nou fè gwoupman. Gwoupman ap gen pi piti 10 pati e li ka ale odela. Donk, nou kapab fè regwoupman e se sa k fè m renmen repons aktè politik yo bay la, yo pa fè regwoupman. N ap wè se sèlman pati pouvwa ki fè regwoupman. Bon, nou rele l regwoupman, men se yon gwoupman yo fè l depi nan pwosesis gwoupman an. Paske se sèl gwoup ki rive reyini 52 pati politik nan mwen d'une semaine. E ou wè se yon bagay ki te deja prepare. Bon, jan chita pale avèk Ayisyen difisil. Menm 10 moun pou mete pale nan yon semèn pa fasil. Pou mete 52 pati politik pale e ou jwenn antant, ou jwenn akò avèk yo nan mwen d'une semaine, ou gentan prè pou al enskri yon gwoupman o nivo di konsèy elektoral. E ou pa tann pwosesis regwoupman an menm, depi nan gwoupman ou gentan enskri plis de 50 pati politik. Donk sa, m panse se yon mank de respè e avèk nou menm ki nan peyi a ki ap reflechi e kòm aktè osi. Donk yo jwe avèk entèlijans nou, yo pa mezire nivo agresyon ke y ap fè sou popilasyon an e osi sou aktè politik yo. E se la n ap gade ki kote y ap rive a peyi a. Donk, menm jan yo te gen odas, yo te chita, yo fèmen an nan zanmi yo, fanmi yo, yo siyen yon bagay yo rele pak. Donk, yo konprann se menm aksyon an ke yo pral fè nan eleksyon an e se sa k fè nou vin vijilan nan peryòd la pa rapò a sa. Pandan ou di sa, sa raple nou aprè Ariel dòmi deyò, yo vini avèk, se te Garry Conille, aprè sa vini 9 mesye yo ki pa t ka antann yo, e aprè yo se Alix, bon, ki kanpe an mèt peyi. Nou pa, nou vrèman pa rantre la. Men kounye a, ou sot pale de chif 32. 52 pati. Non, non, 32, ou pale de joumou. Nou pale de delivrans, nou pale trè trè rapid, men ann gentan fè yon ti pale de sa non. Bon, Delivrans se yon gwoupman de pati politik ki genyen 10 pati politik ladan ni, e 10 pati politik ki triye sur le volet, e pa rapò avèk repatisyon jewografik e dòt kritè, kredibilite, entegrite, pasaj moun nan nan Leta, sa sa te fè, bilan moun nan. E se sa yo te analize pou n te rive e travay sou Delivrans. Delivrans ki se nimewo 32, e se avè l ke kèlkeswa lè eleksyon an pral fèt, si nouvo konsèy elektoral k ap vini an oubyen nouvo gouvèneman k ap vini an e pa fè ankenn chanjman, nou pral nan eleksyon sou Delivrans epi nimewo 32. Ok, m panse se premye fwa ki genyen mouvman sa, oubyen m pa konn kijan m ka rele li, fè moun yo pase enskri nan sant pou yo kab vote. E nou konnen kantite difikilte ki genyen pou yon jèn jwenn kat idantifikasyon nasyonal li, yo fè l, yo pa ba yo l, sa ki genyen li, li pèdi yo, yo pa ka resòti l pou yo, sa ki abime. Li difisil pou yo jwenn kat e se pase yo pase enskri pou vote. Nan ki nivo ou konprann sa, konfyans ke moun ka fè avè l, ki kote ou panse sa ap mennen nou? Bon, li t ap yon egzèsis enteresan si moman an te mande l. E jodi an la, èske n ka pale de eleksyon posib menm? Donk, nou pa genyen ankenn wout ki ouvri, e tout wout fèmen, nou toujou nan yon prizon a syèl ouvè, e nou pa ka sòti. E donk, sa vle di se yon eleksyon. Si w ta di yon eleksyon posib, se yon eleksyon posib pou gang, se yon eleksyon ki posib pou vòlò, se yon eleksyon ki posib pou moun ki gen move lajan nan men yo, se yon eleksyon ki posib pou moun ki gen lajan kòripsyon nan men yo, lajan leta nan men yo, moun ki gen lojistik leta nan men yo, e se sa m t ap di talè a o debi, e lè nèg la enskri 52 pati politik nan mwen d'une semaine, se paske l te deja prepare dekrè elektoral li pou li. Li sòti l pou li, li anrejistre pati l pou li, e w ap wè yo, y ap plase delege depatmantal. E katèl enterimè yo nan o nivo de meri yo. Y ap plase des directeurs généraux, des directeurs départementaux, y ap plase yon pakèt moun sitou nan lojistik, depatman lojistik, sa yo pa t genyen nan men yo, yo chèche achte yo, e yo gen antant, lè y ap fè antant avèk pati politik sa yo, yo pwomèt yo de bagay pou y al fè eleksyon. Sa vle di se yon bagay ke yo prepare pou yo. Donk nou menm ki rann kont ke y ap jwe avèk entèlijans nou, donk yo pran nou nan peyi a pou yon pakèt enbesil, yon pakèt moun ki pa konprann anyen nan anyen, se kòmsi. E nou la, se yon pakèt moun san konprann, e nou twouve ke yo se yon mank de respè e li ye e avèk moun ki ap viv nan peyi a, se yon mank de respè avèk popilasyon ayisyèn nan. Donk, kòm nou se de moun ki la e pou nou pale, e lè nou pale, nou gen bon de twa moun ki tande nou tou, bon, nou oblije e fè batay la. E se yon chwa ke nou fè paske nou chwazi rete nan peyi a. Mwen, m se yon moun ki chwazi rete nan peyi a, donk fò peyi a mache mwen menm pou m rete. Moun yo menm k ap fè sa, yo pa gen okenn enterè Ayiti. Yo pa gen okenn enterè Ayiti. Al tcheke la, yo pa gen okenn enterè Ayiti. E m panse fòk vrèman pèp ayisyen an konsantre l sou sa pou gade kiyès ki gen anvan nou ba yon moun peyi a. La fò n gade èske moun nan gon enterè nan peyi an. Paske moun yo pa moun peyi a. Moun yo pa moun peyi a non. Moun yo pa ayisyen non. Yo pa moun peyi a non. Se son de moun ki an tranzit, k ap pase, k ap regle bagay yo, epi yo di ban yo kanpe la pou yo fè yon ti kòb, apre sa, yo deplase. Donk nou pa ka lage peyi nan men moun sa yo. Sa se dènye kesyon menm m ta pral poze w, ou kòmanse pale de li, m ap poze kesyon epi w a fin ban nou esplikasyon sou sa. Si ta rive gen eleksyon, bon, si yo di eleksyon ap fèt nan fen ane a, nan semèn k ap vini la yo pral bay moun yo posiblite pou fè kanpay. E kijan pou sitwayen yo chwazi lidè yo? E kritè ou konsèy, kòm konsèy ke w ka ba yo, kòm moun ki kanpe bò kote yo pandan tout moman kriz la, èske, kijan w ka konseye yo chwazi lidè yo nan zòn yo, sitou pou moun ki an pwovens, menm si se nan kapital la tou? Ok, premye bagay m ap di pa rapò a sa, mwen konnen gen anpil moun la ki gen anpil move lajan nan men yo. E pou yo separe, pou yo bay, E mwen, m pa ta renmen ke nou kite moun fè derespektan sa avèk nou ankò, pou y ap rele nou al vote pou 1000 goud. Se vre gen anpil moun ki gen move lajan nan men yo nan peyi a, ki se lajan ki soti nan kès leta, ki se lajan peyi a, men yo fè yo mal. Donk si moun sa ba w lajan, manje l. Paske lajan an se lajan peyi a li ye, se fè l te fè l mal, li ba ou l, manje kòb ou. Men, chwazi moun nou wè ki kapab fè yon bagay pou peyi sa. Chwazi moun ki genyen yon santiman dapatenans avèk peyi an. Ou gen dwa se yon moun ki konn vwayaje, ki te deplase, ki fè yon tan deyò, men ou gen yon santiman dapatenans. Gen moun ou wè ki pa gen okenn santiman dapatenans pou peyi a, ki pa renmen Ayiti. Se tèt yo yo wè, tout sa yo wè se pou defann tèt yo. Paske gen moun la ki vrèman ap travay pou yo kapab genyen plis plak ofisyèl ki disponib pou yo, pou yo fè tranzaksyon, ki kapab genyen plis moun ki kapab al vote, leve men pou yo nan paleman, pou vote yon bagay ki an favè yo, ki y ap monte ekip yo, se yon ekip ke y ap monte pou al regle bagay yo, donk la fòk pèp ayisyen an trè vijilan, e fò vote moun yo sou bilan yo. Si moun nan te pase nan yon pòs, fò l ka di nou kisa l te fè pou l ka vin parèt devan nou pou l mande nou vote l. Menm lè l pa t nan yon pòs elektif, ok? Men mwen menm, fò yo evalye m. Donk pa rapò a pòs m te kòdonatris jeneral PNCS, evalye m sou sa m te fè, sou bilan m. W ap kandida? Mwen nan eleksyon. Mwen nan eleksyon e sou tout fòm. Paske ou imajine w nou nan platfòm delivrans, nou pral fè eleksyon sou tout peyi a. Mwen nan eleksyon e mwen te pwomèt moun yo m ap sou yon bilbòd kanmenm e n ap planifye pou sa. E men sèl sa moun yo dwe make sa, se ke nou nan eleksyon. E sa n ap pral fè a, se pa yon bagay pèsonèl li ye, se sa k fè m pa kouri di men ki kote m ap ye, men ki sa m ap fè. Se paske nou nan yon pwojè global. Nou nan yon pwojè global sou tout peyi an, e nou fè pati de yon ekip ki ap travay sou yon pwojè global pou peyi an, e se sa k fè nou ap alinye nou, paske nan faz Ayiti rive la, fò l jwenn yon solisyon. E solisyon an se ansanm pou nou jwenn li, e se sa k fè nou di, eleksyon sa ki pral genyen la, jenn fanm, jenn gason. Kounye a m ap reponn kesyon lan. Pa gaspiye vòt nou. Pa gaspiye eleksyon sa k pral fèt la. M wè y ap kouri avèk eleksyon an tankou se mò ki gate y ap pote nan simityè. Pa gaspiye eleksyon sa. Pa gaspiye grenn vòt nou an. Eleksyon an l ap fèt nan moman ke nou santi ke nou prè. Paske ban m di w, lò ou gen plis pase yon mwa konsèy elektoral la e lanse enskripsyon pou elektè. Konbyen, mande konsèy elektoral la konbyen elektè ki enskri? Sou prè de 7 milyon moun ki ak kat nan men ki ta sipoze ka vote. Kot moun sa yo? Poukisa yo pa al enskri? Gon pwoblèm. Èske moun yo konprann? Mwen menm m pale avèk moun ki an pwovens, moun yo pa konprann sa yo rele al enskri a non. Ou wè pwosesis sa bay pou al enskri sa, se yon bagay ki ta dwe pran omwen 1 an pou l gen sansibilizasyon ap fèt. Se yon bagay ki sansibilizasyon ki te dwe kòmanse byen avan pou moun yo konprann, pa gen okenn kominikasyon. Se la pou wè gon volonte pou yo pa fè eleksyon. M pral di w sa k pase. Konsèy la konnen l pa fè eleksyon an, gouvènman konnen yo pa ka fè eleksyon an. Men, y ap ban nou yon kalandriye chak fwa yo modifye l pou yo ka montre rezon ki fè yo dwe rete la toujou. Y ap modifye kalandriye a tanzantan, tanzantan. E se nan pyèj sa m pa vle e nou pran. Fò n kale je nou. Aktè politik yo kale je nou, tout moun kale je nou paske travay y ap fè a se gade kòman ke y ap sot yon ti bout kalandriye, ti bout kalandriye, epi yo ba w yon sijè de konvèsasyon, epi jiskaske w wè yo rete la, yo rete la, yo rete, yo ka fè 5 an y ap fè sa la wi. Si nou pa veye nou, y ap fè 5 an y ap fè sa la wi. Si nou pa retire yo, y ap fè 5 an y ap fè sa la wi. Pou yo rete, pou yo chak jou yo sot yon ti bout kalandriye, yon ti bout kalandriye, yon ti bout dekrè, yon ti bout bagay, epi yo ba w yon sijè de konvèsasyon. Epi kounye a aktè tonbe pale, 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 sa fè mwen menm m pa twò pale sètansi. Paske yo chita y ap regle afè yo e yo konn sa fè a trè byen. E fò nou trè entèlijan e ni elektè, ni aktè. E elektè yo, yo trè enpòtan nan pwosesis lan. Ou di w pa pral vote, pa al vote w la se vote l ye. Paske depi w pa di men sa w santi, ou pa sanksyone moun pou sanksyone, fò nou soti pou n al vote menm lè eleksyon, bon eleksyon ap gen pou fèt, paske fò eleksyon byen prepare. Gwo eleksyon sa ke nou pral gen an, nou pa gen prezidan, nou pa gen senatè, nou pa gen depite, nou pa gen majistra, nou pa gen anyen. Tout moun ilegal nan yon peyi. Donk kounye a la, epi nou pral leve, nou pral fè yon bouyi vide, epi nou mete de twa moun yon kote. Yè mwen resevwa yon moun la ki nan komin Site Solèy. Li vini, l ap plenyen bò kote madam Delatour, kisa nou ka fè, Site Solèy pa gen kote pou moun al enskri pou bagay, èske yo pa fè eleksyon pou nou? M mande l si se mwen ki konsèy la. Men li di non, non, fò ka ede. Pa gen kote pou moun enskri Site Solèy? Non, non, e se pa sèl Site Solèy ki pa genyen, ou retire yo nan peyi a. Sa vle di ou panse ou fon bagay konsa epi Site Solèy pral kite w fè eleksyon konsa la? Oubyen nenpòt lòt zòn pral kite w fè eleksyon? Se yon blag bagay la ye. Se kòmsi nou pran peyi a pou yon blag, pou yon jwèt timoun. Peyi a pa yon blag non. E moun ki renmen peyi a santi yo endinye. Mwen menm m santi m endinye, mwen fristre pa rapò a jan m wè ke moun yo pran peyi a alalejè, ke yo trete l alalejè. E m ap di nou, jèn, ni fanm, ni gason, ti e granmoun, Pa gaspiye eleksyon sa, nou pap ka gaspiye eleksyon sa, nou pap ka gaspiye vòt nou. Eleksyon k pral gen pou l fèt la, se pou nou mete fanm sou nou, mete gason sou nou, pou nou al chwazi vrèman moun k ap ede Ayiti soti nan sa l ye a. E nou menm nan Delivrans, n ap travay pou nou kapab ban nou yon pwogram de bonne facture e pou pèmèt ke nou kapab wè ki kote delivrans li menm l ap genyen pou l mennen peyi a. Ok. Nan tout seri videyo sa m fè, nou wè ke m kite moun yo pale e pale anpil. Se desizyon mwen paske nou rejwenn sitwayen yo pou pale avè yo, se pou nou wè tandans yo, kòman yo konprann mouvman sa k ap fèt la, nan ki mezi ke yo fè li konfyans. M te di m ap poze yon dènye kesyon, men gon lòt kesyon ki enteresan, vrèman enteresan pou m poze. Lajenès vrèman ap mande chans. Sou tout Facebook, tout kote ap mande ba yo chans pou sesi, ba yo chans pou sela. Kijan w wè sa? Kiyès moun ki dwe yo chans sa? Oubyen kijan yo ta dwe entegre yo nan batay sa? Ok. Ou wè demagoji sa k ap fèt, yo anvi fè maskarad la, li pa bagay lajenès ditou. E m pa sonje tout tarif enskripsyon e eleksyon nan eleksyon yo. Se premyè fwa yo mande tout kòb sa pou moun enskri pou al nan eleksyon. M pa twò gen pwoblèm avèk sa. Men nan moman nou ye la, kote yon ti jèn, sa yon ti jèn ap fè si ou di pou l entegre, pou l al entegre? Yon moun 25 an ou ka al kandida a la depitasyon. Men kounye a la, kote yon ti jèn ka pral nan pwosesis la? Li p ap ka prale non. Pa kèl mwayen l prale? Pa gen moun ki gen kòb non. Pa gen moun ki gen mwayen pou al nan bagay. Sèl moun ki gen move lajan. Se sa k fè m di w, èske eleksyon sa se yon eleksyon moun move lajan, moun gang ki nan gang, moun ki nan kidnaping, moun k ap vòlè leta, moun ki nan kòripsyon nan leta, se pou yo y ap fè pwosesis lan. E w ap wè yo aranje yo, yo fè yon gwoup yo menm y ansanm. Y aranje yo wi. Se nou k pou entèlijan wi, nou menm kòm Ayisyen. Yo aranje yo. E se la m di yo jwe ak entèlijans nou an. Se yon mank de respè l ye wi. Sa vle di pou fè sa konsa la, epi w wè ou panse pèsòn moun p ap konprann anyen nan anyen. Men li pa posib. Sa fè mal. Sa deranjan. Donk se pa yon eleksyon ki la pou jèn entegre. E se yon eleksyon pou nèg yo renouvle tèt yo, pou yo kontinye fè sa y ap fè a nan peyi an. Donk, e jèn yo, nou merite kale je nou. E fò n prepare nou tou. Prepare nou e pou lè eleksyon ap gen pou l fèt lan kòrèkteman, avèk yon ekip ki kapab asime sa ki gen la. Paske mesye yo montre ke yo pa genyen, e yo pa ka rezoud sa ki gen la. Ban m di w, premye minis lan se yon moun ki la, ki pral gen 2 zan. Men si l te ka fè yon bagay, mezanmi, li t ap fè l. Hein, li t ap fè l. E li te pami. Li te ansanm a CPT. Si l te ka fè yon bagay, li t ap fè l. CPT ale, l kite l kòm pwolonjman. Malgre sa, jodi a la, aprè 7 fevriye, nou a 7 mwa pratikman. Men pa gen anyen ki rezoud. W ap al wè nan moman sa, lè w ka wè la, de twa fo mouvman ap fèt, montre gen yon bagay ki pral fèt. Men se pou yo ka renouvle tèt yo. Sa vle di pa gen anyen ki ap fèt, mesye yo pa gen kontwòl anyen nan sa ki gen la a. E mwen mande pèp ayisyen an pou nou kale je nou e fò n mete tèt nou ansanm tou. Pase fò gon bagay ki fèt la. Fò gon eleman deklanchè la. Donk, nou pale ase, nou di ase, nou di anpil bagay la, nou bezwen ke konsyans lan li reveye. Paske mwen menm kòm Gina Guillet de la Tour, pou kont mwen m p ap kapab. Donk fòk nou tout nou mete tèt nou ansanm. E moun yo, yo konprann, w ap wè, se tankou yo nan yon letarji. Donk moun nan li konprann vrèman, men li somnolan, li gen moun ki an koma la pou lenstan. Paske grangou a di, e gen anpil pwoblèm. Ou konn wè lè moun nan gen anpil pwoblèm, menm ou menm dèfwa ou konn gen pwoblèm, jou ou gen pwoblèm nan, ou pèdi tout enèji w. Menm telefòn ou ap sone, ou pa ka, ou pa anvi reponn. Ou gen dwa pran telefòn nan, ou mete l yon kote oubyen ou fèmen l. Se nan sitiyasyon sa pèp ayisyen ye jodi a. Kote nou tèlman frape pa yon letarji, nou, anyen pa di nou anyen, se pa paske nou pa konprann, men se paske moun yo fatige. Pèp la fatige. Nan voye moun al reprezante yo k pa regle anyen pou peyi an. Nan gade moun k ap pran pouvwa, k ap akapare pouvwa, men ki pa fè anyen, tout moun se pòch yo ke yo wè. Jodi an la, talè a nou t ap pale de jèn yo. Bon, kòman on ti jèn prale? Kote w jwenn lajan pou lwe elikoptè pou al fè kanpay? Menm lè w ta ale, ou di w ap jwenn lajan pou w enskri. Kòman w pral fè kanpay la la? Hein? Kote ou gen yon elikoptè? Yo t ap kite w lwe l tou? Elikoptè a gentan gen moun ki pou lwe yo, tout elikoptè a gentan rezève paske gen moun ki gen lajan pou sa la deja. Èske w konprann sa m di w la? Nou pa ka renouvle yon klas politik konsa. Nou pa ka renouvle de moun konsa. E m ap di jèn yo fè trè trè atansyon. Pa reveye mò. Gon pakèt moun la se mò yo ye. Nou pa ka ap reveye mò. Nou pa Jezi k ap leve Laza nan tonbo. Nou pa ka fè sa. Fòk nou plase tèt nou byen sou zepòl nou pou nou antre nan yon bagay ki kapab ede peyi an soti nan sa l ye a. Nou nan yon sitiyasyon difisil, Kafou an difisil, gen nan jèn yo la k poko konn sa k rele vote. Paske dènyè eleksyon n te genyen date plis ke 10 an. On timoun ki te gen 10 an alepòk, jodi a k gen 20 an, l poko janm wè eleksyon fèt devan n ankò. Gon jenerasyon k pa konn eleksyon ditou. Sa n ap pale a la yo pa konprann li. E jodi a m vin pale avè nou pou m di nou kale je nou. Gade byen kote n ap met pye nou paske pwosesis sa ki la li pa fyab, li pa vyab, li p ap ka mennen peyi a ankenn kote. Jis kounye a n ap pale avè la, mwen menm ou ta di e gwo aktivis mwen ye. M poko janm patisipe nan yon rankont non pou ap planifye de eleksyon sa. Jan w wè l sou rezo a e konsa m wè tout bagay tou wi. Ou wè m ap pale avè w, jan nou wè l la la mwen e konsa m wè l. Pa gen ankenn planifikasyon k fèt avèk aktè yo, se wè nou wè tout bagay ap pase. Menm jan w wè l sou rezo a, ou èske w wè se yon moun se volonte. Si yo te gen volonte, yo t ap gentan, bon, enskripsyon kandida rive, reyinyon poko fèt avèk aktè yo. Li ta dwe depase lajman, depi byen avan, nenpòt 2, 3 mwa avan, ta sipoze gen chita pale k fèt pou dekrè soti, kalandriye k pral soti, fò gade kontrent aktè yo genyen, kontrent elektè yo genyen osi, paske eleksyon ap fèt se pou elektè yo e pou aktè politik yo, pati politik. Men kounye a la, tou lè de pa konsène, nou pa konprann anyen nan anyen. Ou mete ou di pou n al anrejistre, sèl moun ki nan pati pouvwa yo la ki kapab anrejistre. Avèk de moun ki genyen dè enfòmasyon tankou nou menm yo ka al anrejistre. Men pa gen moun ki konn anyen non nan sa k ap pase a, ki konprann anyen nan, e se premyè fwa ke sa ap fèt. Donk sa a m panse li genyen yon rega pou nou gade, e popilasyon an, nou gen dwa mande kont. Paske lajan taks nou ki ap fè sa k ap fèt la. E pa de lajan k ap boule la non. Anpil kòb. Anpil lajan ap boule, yo bezwen yon esplikasyon pou bay avèk tout kòb ki depanse yo. Nou gen konsèy elektoral la gen elikoptè. Nèg yo ap itilize elikoptè pou y al regle afè yo. Nèg yo gen elikoptè pa yo la kounye a? Wi, konsèy elektoral la gen elikoptè, pwoteksyon sivil la genyen. M pa konn kòman yo fè jwenn li, men se yon lajan ki ap depanse, il y a quelqu'un qui paie. Donk, gon kote lajan ap soti e tout se lajan peyi a ke yo ye. Kèlkeswa, li mèt te sa yon ONG ki t ap bay li, se lajan peyi a, ONG a lè l vini e pa konsa konsa non. Donk sa vle di, e yo jwenn tout mwayen politik yo, tout machin sistèm nan nan men yo, epi y ap fè dezòd. Donk la, e nou dwe di halte la, paske peyi a pa ka rete konsa, moun yo soufri twòp, twòp moun nan kan, twòp moun pa ka manje, twòp moun ap kite lakay yo, e ensekirite, kidnaping. Bon, m pa wè sa pou n di ankò, donk nou konnen bay yo anpil, e se a nou menm pèp ayisyen pou pran desten nou an men, donk ann goumen. Voilà. Mèsi anpil. Nou te prevwa fè yon ti kout pale, men bagay tèlman gen pwoblèm, si nou ta leve pale toujou, n ap jwenn twòp koze pou nou di. N ap di mèsi Madam Gina, e nou menm, daprè konsta ke nou fè, travay ou a bon, kontinye, kontinye travay. E mèsi anpil, nou te kontan pale ansanm avèk ou. Mèsi, e m ap pwofite felisite e platfòm e Guy Wewe radyo a pou gwo travay sa ke y ap fè. Gen anpil moun k ap swiv nou. Donk kontinye konsa e toujou e chèche rive jwenn pèp lan pou pale e sitou nan moman sa, pale a moun yo. Al nan lari a, pale avè yo pou nou konn sa yo panse, pou nou konprann kòman yo konprann bagay yo, paske yo bezwen moun pou tande yo, yo bezwen eksprime yo. Paske jodi an la, bagay la fini men fò m di w sa. Jodi an la, moun pa ka fè manifestasyon non. E Alix bloke tout manifestasyon, yo pa pran noti, lapolis pa pran notifikasyon, e pa bay kounye a, depi lè n ap fè batay kasasyon. Yo pa pran notifikasyon, depi yon gwoup soti nan lari yo, yo stope l. E w ap wè pastè Marco soti, yon bagay lapè l ap fè la, e se premyè fwa yo stope l nan lari a. Sa vle di pa gen afè moun ka pale sa plis ke lè nou te sou peryòd e makout wi. Se pa blag non k gen la, e pa yon jwèt non k gen la. Tèt chaje, bagay la anpil. Bagay yo anpil e m panse nou pa ka pran sa a la lejè. Soti nan lari a, pale a moun yo, paske platfòm Guy Wewe anpil moun gade l, pale a moun yo pou nou wè bagay yo, pou nou, pou moun yo pale avè nou, al nan kan yo. Al nan kan yo, pale a moun yo, mande yo kòman y ap viv. Fè yo moutre nou kote y ap viv. Pale avè yo, mande sa yo vle pou peyi a. Mande yo sa yo vle. Mèsi anpil pou konsèy yo. Rete swiv nou sou Guy Wewe Radio a pou plis videyo.